Hello mes amours, kòman nou ye? Vin gade kijan ke mwen prepare yon bon ti manje menaj. Ok, ti manje menaj, ti bagay de ouf. Mwen rache pechuga m byen rache. Kòman rele pou sa? Blanc de poulet, mwen rache li byen rache an peti mòso. No, I'm not. Epi, m ap gade grenn bannann yo. Grenn bannann yo long. Yo kwochi. Hay que guardar para mañana. Ok. M pa di anyen. M konnen nou. Ok, apre m te fin kale lè bannann ki san tèlman long. Mezanmi. Padon. Apre m te fin kale bannann yo, m t ap rache yo an peti mòso. M pa fè yo gwo, m pa fè yo piti. Paske m pa t vle yo pran twòp tan nan lwil la pou yo te kuit. Epi m ta pral limen four, four oubyen estofa. M pa konnen. Kounye a la menm, m moutre nou chodyè an, paske m konnen nou ka ouvri ti bèk anplis nou pou nou di konsa, o gade eta chodyè yon jenn fanm ap sèvi, se koulè sa li ye, m konnen nou. M konnen nou byen, m abitye avè nou deja, m konn abitye gade vlog moun yo. Kounye a la, m ap mete ti bannann, les petits bananes, les petits gouttes. Sa fransè sa gen? M ap mete bannann yo nan lwil lan. Byen pwòp, byen baraj. M pa kite lwil lan cho paske m pa t vle boule lè m t ap lage bannann yo nan lwil la. La tou cho nòmal epi yo tout ap fri yon sèl kou. Anmède lavi. M ap mete lè mò, ou, fransè, pòl, non, espanyòl k ap la ou menm. M ap mete ti moso, ti bout, ti moso, ti bout, ti moso, ti bout, ti moso, ti bout. M panse kastwòl lan t ap pran tout bannann nan. Men, m pa konn si se bannann nan ki twòp oubyen si se kastwòl lan ki twò piti. Youn nan yo. Swa bannann nan twòp oubyen kastwòl lan twò piti. Se youn nan yo. Kounye a la, m t ap moutre nou men kòman. L ap fri tankou se lè m ap pale anpil nan tèt mennaj mwen. Epi l ap gade m a move jan. M ap pale, l ap gade m a move jan. La m te gentan fini fri, m ba l premye pati fri a. Paske m ap kite l pou l pa twò rèd pou m al fè vyann nan. M pa t gentan moutre nou kisa m prepare vyann nan paske, ou, m santi djòb filme, djòb vlog se yon pakèt bagay. Sa se manje yon moun. Nou pa bezwen konnen kiyès, m pa dwe nou tout esplikasyon sa pou m di w manje kiyès m retire an premye. E answit sa se pou mwen. M pa konn sa k fè sa. Lè m ap sèvi yon moun manje, m pran san m pou m ba li l. Mwen m lè se mwen m gade, m lage l. M renmen, anfèt m renmen lè sòs la antre anndan tout jèvrin bannann nan. M santi m alèz. Ok? Thank you.